Depi m soti nan Ginen, moun y ape sonnen mwen, se mwen menm, rasin o. Depi m soti nan Ginen, moun y ape sonnen mwen, se mwen menm, gwo wòch o. Mwen soti anba dlo, mwen monte dan lèzè. Kou yo kwa yo pran mwen, m tounen lafimen o. Jou yo konnen non vanyan m, latè va tranble. Jou yo konnen san m sèvi, loraj va gwonde, se mwen menm, rasin o. Depi m soti nan Ginen, moun y ape sonde mwen, si se mwen menm, rasin o. Depi m soti nan Ginen, moun y ape sonde mwen, se mwen menm, gwo wòch o. Mwen soti anba dlo, mwen monte dan lèzè. Kou yo kwa yo pran mwen, m tounen lafimen o. Jou yo konnen non vanyan m, loraj va gwonde, se mwen menm, rasin o. Ayibobo, ayibobo, ayibobo tout moun. Nou nan kay la. Nou se Mahat Circuit. Kòman nou ye? Mwen salye nou, nou tout. Fanm vanyan, gason vanyan. Si w t ap dòmi, reveye w. Mahat Circuit nan kay la. Ok? Nou la pou n di w, pa kite pèsòn retire fòs ki anndan w lan pou fè w kwè ke ou s on lòt moun. Moun ou ye a se anndan w li ye. Ou se fòs, ou se dlo a, ou se dyab la ki siyifi fòs. Ou se dlo a ke w pa ka viv san li a. Ou se tè a ke w bezwen chak jou pou nouri, pou manje, pou fonksyone. Ou se solèy la ki se chalè a ki anndan w, ke w bezwen chak jou a. E sonje, ou se lè a ke w pa ka viv san oksijèn lavi a. An dotre tèm, ou bezwen 4 eleman sa yo pou fonksyone toutotan ou egziste nan mond vizib sa a. Ok? Pa kite pèsòn fè w kwè ke w genyen yon Bondye k ap vin sove w. Ou genyen yon Jezi ki te mouri pou ou. Se sa k fè w egziste. Ou menm pèp nwa, toujou sonje, listwa w pa kòmanse apati de esklavaj. Ou te gen yon istwa avan lesklavaj. Chèche konnen kòman zansèt ou yo t ap viv avan lesklavaj. Ok? E pa kite pèsòn fè w kwè zansèt ou yo se dyab, se diable. Le mot diable se mo franse ki vini, ke yo pote ba ou pou fè w kwè ke gen yon dyab ki egziste, e gen yon satan ki egziste, pou fè w pè avanse, pou fè ou pa vle aksepte moun ou ye a, pou fè ou anpeche w fè efò avèk tèt ou, anpeche w avanse avèk tèt ou. Ok? Paske w toujou pè. Ou toujou pè gon lanfè ke w prale, ou toujou pè gen yon paradi, gen yon lanfè w ap travay paske w aksepte tout sa yo vle w aksepte yo paske ou vle al nan paradi, ou pa vle al nan lanfè, ou sesi tou sela, se pawòl ti bebe e pou fè mimi dòmi. Tout pawòl sa ye. Ou se yon fòs. Ok? Ou genyen vi menm jan plant lan gen vi. Ou genyen vi menm jan animal la gen vi. Respekte plant yo ki bò kote w la. Plante! Respekte chak animal ke w wè paske yo gen yon vi menm jan ansanm avèk ou. Lè sa w ap respekte prensip lanati. Ok? Ou se yon kreyatè, toujou panse pou kreye. Toujou panse pou bay vi. Toujou panse ke w ka bay vi. Toujou panse ou ka kreye paske w se yon kreyatè. Ok? Ayibobo pou nou tout. Nou tout ki toujou kwè ke yo fè nou kwè ke nou pa ka anyen. Pa mete nan tèt ou ke w pa ka anyen. Ou ka fè tout bagay. Paske fòs la se nan ou li ye. Ou pa fèt ak kenn imaj dye blan. Kenn imaj dye blan yo pot ba ou a. Ou fèt a imaj Dye pa w ki anndan w lan. Toujou sonje kò sa, se pa li menm ke w ap gade a ki ou. Ou menm ou pa ka wè tèt ou, ou son fòs. Ok? Ou son espri ki anndan w, ki abite nan yon kò. Ou pli fò ke sa yo di w ye a. Sispann bese tèt ou devan yon lòm. Sispann al imilye w devan yon lòm pou konnen ke ou se yon fòs. Ou ka fè tout sa lòt moun ki mete prensip relijyon yo nan ou a, ki ba w prensip relijyon yo. Toujou sonje, moun ki aplike, ki bay prensip relijyon yo, yo ap aplike prensip lanati. Ou fè pati de lanati. Ou ka aplike prensip lanati nan vi w, kote w ap aprann respekte dlo a, w ap aprann respekte lè a, w ap aprann respekte tè a. Tout sa ki nan tè a w ap aprann respekte yo. Se pa sa lòm pot ba ou pou aprann respekte, men aprann respekte tèt ou. Aprann respekte fòs ki nan ou a. Kominike avèk fòs ki nan ou a chak jou pou kapab monte egregwa fòs ki nan ou a. Ok? Ayibobo, mwen renmen nou, se Queen Maat Circuit. Stay tuned, ok?